Kijan pou w refè viv relasyon w? Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kijan pou w refè viv relasyon, kòman pou pirmante relasyon. So, m espere ke videyo sa itil anpil moun, m espere ke videyo sa ou menm ki fenk ap pase sou chanèl sa, videyo sa se rezon ki fè w abòne. M ap pwofite nou di sa, ke m ta renmen rive nan 3000 abòne, m prèske rive nan 3000 abòne. Ou menm k ap pase sou chanèl la, pa bliye abòne sou chanèl la pou w kapab fè pati de team Daphne. M bezwen rive nan 3000 abòne, n ap mache, n ap vanse. E mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la. E mèsi ou menm avèk ou menm ki fenk ap vini ki pou abòne. Videyo sa m pral fè a, m bwè yon bon kou diven sou li. Pou m ka pale, paske m espere ke m byen fè videyo sa. M pa fè menm jan avèk lòt videyo m te fè. Pwochèn fwa, tout moun t ap plenyen, di m pa byen lage mo yo, se kreyòl m ap pale. M espere ke tout moun konprann mwen. Se kreyòl m pral pale nan videyo sa. Ok? Sa m ap di la, m ap di l selon mwen menm. Li pa oblije reyèl. Se selon mwen menm yo ye. An sèlman 2 etap ou ka refè viv, ou ka fè reviv relasyon nan sèlman 2 etap. Premyèman, gen, m ap bay ni pou fi, m ap bay ni pou gason. Premyèman, pou fi. Gason pa renmen fanm timid. Afè timidite a, retire l mete l yon kote. Paske m te di sa deja, timidite se yon mank de konfyans. Al gade videyo sa si w poko gade l. Timidite se yon mank de konfyans. Afè timidite a, mete l yon kote. Epi lè fini tou, afè manfouben. Ou pa ka di m konsa ke ou bezwen fè viv relasyon, ou bezwen e kou relasyon w ap mache byen, ou jis nèk rete w chwazi viv tankou yon ti granmoun. W ap mache san soutyen, ou pral nan mache san soutyen, w ap fè tout oh oi! Tèt ou toujou mare, ou toujou tankou yon manfouben, ou pa janm pran san w pou w pase yon ti krèm sou w pou w fè ti po bèl, pase ti deodoran sou w, mete ti pafen sou w pou w fè w byen santi bon. Lè mennaj ou, ban m di nou, Mennaj ou pa bezwen ap vin lakay ou pou l oblije di w sa davans oh bebe m ap vin lakay ou pou w ka prepare w pou w ka mete w pwòp. Lè se yon fi ou ye, ou gen mari w, ou gen madanm ou fò toujou ou gen mennaj ou fò toujou mete w pwòp. Fò toujou mete w an kokèt. Gason renmen fanm ki kokèt kèlkeswa w te sè legliz kèlkeswa w te kèlkeswa sa w te ye a. E pa sèlman lè w nan lari a ou nan lemond non ou oblije mete w kòkèt. Ou ka sè legliz epi w se yon sè legliz kòkèt wi ok. Gason renmen fanm ki kòkèt, fanm ki toujou pwòp, fanm ki pa manfouben, se lè l ap vin lakay ou gentan prepare. Si l manke li vin lakay ou san ke li pa di w li vini, l ap pran wont. Se pa posib sa. Ou pral nan mache san soutyen, w ap mache pye atè, zong ou pa janm fèt, anba kwi zong ou tankou se moun ki gen dizan, depi l pa janm, depi l pa janm jwenn avèk sa k rele dlo tankou se moun k ap travay latè. Non, lè se jèn fi w ye, fòk ou pa manfouben. Epi lè fini tou, lè nou nan kay nou, nou ansanm avèk mari nou, gen yon jan fòk nou ye, gen yon jan nou dwe abiye. Jodi a, se yon bon jou pou m fè ti videyo sa, jodi a se yon jou dimanch. Admettons ke se yon jou dimanch, mari w pa al travay, li la. Ou nan kay la tankou se madan Jezi. Oy, madan Jezi w ye? Ou nan kay la tankou se madan Jezi, men longè jip ou, jip ou tonbe sou do pye w, men longè manch bagay ou, ou pa bay nèg la yon ti feeling ditou. Fòk ou mete ti bout bagay. Tankou ti bout pantalon, ti bout jip, epi fè eksprè. Mache lage epeny cheve, peny, bwòs nan tout kò kay la pou fè pòz w ap bese pran yo. Fò w bay mari w feeling. Si nan moman an ke li fache ansanm avè w, li gen pwoblèm ansanm avè w, ensilte l. Se pa nan joure l ni nan di l betiz, nan frape l, nan fè l wont, nan imilye l pou ensilte l, non. Kòmsi atire l, fò w ba l atirans, mete w kokèt nan kay la, mete w byen santi bon nan kay la, mete w pwòp nan kay la, mete ti bout bagay sou w. Ou mete bèl ti panta wouj, tankou wouj, nwa, ble, e ki lòt sa yo ki atiran. Men wouj la, wouj la ki pli, sa vle di ou mete bèl ti panta wouj ou, bèl ti bout jip ou, jis pou atire nèg lan. So medam, retire pati sè legliz sa nou gen lakay nou an. Ou ka yon sè legliz, ou se yon sè legliz kokèt. Ou ka yon sè legliz, ou se yon sè legliz ki fòk ou bay mari w plezi tou. Paske nou se chè, nou se imen, ok? Pou mesye yo, men kòman pou bay medam yo, men kòman kòmsi pou pimante relasyon, pou mete, pou fè relasyon viv. Ok. Ou gen mennaj ou, ou pa ta renmen mennaj ou twonpe w. Lè mennaj ou twonpe w, w ap di cheri, kisa m fè w, poukisa w twonpe m, sa w jwenn nan lòt nèg la? Ou bezwen konn sa w jwenn nan lòt nèg la? M pral di w. Ou wè lè w gen mennaj ou, kèlkeswa jan fi an te parèt timoun, kèlkeswa jan fi an te parèt limenna, tout fi igual. Tout sa m ap di an la, m ap di l selon mwen menm. Li pa oblije reyèl. Ou gen madanm ou, ou gen mennaj ou, fi p ap janm di w men kòman pou trete l. Amwenske w ap fè maledve avè l, l ap di w cheri m merite respè. Men wè lè w sou kabann ansanm avèk madanm ou, li p ap janm di w men kòman pou fè l, men kòman pou fè l. Non. Se ou menm ki p konnen. Fanm renmen lè w ap koupe l di. Ok? Osito ke ou fin bay fi a plezi, ou kòmanse fè lanmou avèk fi a, fi a kòmanse byen mouye, bagay. Paske se la fi a renmen lè w manyen l dous. Pandan w ap bo l, w ap bo l avèk pasyon, w ap manyen tout kò l, manyen tout li menm, ou fè bagay li fin mouye. Ou wè depi fi an fin mouye, li fin aktive, mesye sispann manyen medam yo tankou s on dyaman, ok? Tankou s on vè si l tonbe nan men w l ap kraze. Se manyen l, manyen l di, fanm renmen lè w ap manyen l di, lè w ap koupe l di, ou kòmanse nan salon an, ou antre nan salon an, ou vini sou kabann nan, ou frape l sou kabann nan, apre sa ou kòmanse rale cheve l la, kèlkeswa li te gen yon perik oubyen li te gen yon, li te gen yon perik oubyen li te gen yon grèf, rale l nan tèt li. Li p ap fè l mal, non! Paske se plezi an l ap bay fanm, fanm li renmen sa. Ok? Li renmen sa. Pran l, vire l sou kabann nan la, frape l sou kabann nan la, pran l, plake l nan mi an la, plake l la, bagay, vire l byen, ba li l di, pran l di, fanm renmen sa. Lè w ap bagay dous tankou bagay, apre sa li al twonpe w, w ap di cheri sa m jwenn nan, non! O cheri sa w jwenn nan men lòt nèg la ki fè mwen menm ou twonpe m. Ou bezwen konn sa l jwenn nan men lòt nèg la? Lè lòt nèg la ap manyen l, li santi ke s on nèg k ap manyen l. Lè lòt nèg la ap touche l, li santi ke s on lòt nèg. Lè lòt nèg la ap koupe l tou, li santi s on lòt nèg ki koupe l. Ou menm lè w kenbe l, se ti bagay manyen l tankou s on bebe ki gen 1 an, ki gen, e pa menm 1 an menm, on bebe ki fenk fèt. Non. Se poutèt sa li twonpe w. Si w pa vle mennaj ou twonpe w, ou pa vle madanm ou twonpe w, cheri, lè w ap fè l ansanm avè l, fè l santi ke s on moun k ap fè l ansanm avè l. Epi lè fini tou mesye, ou wè lè w ap fè l ansanm avèk mennaj ou, gon jan fò w toujou ye. Chak sa w fè l di cheri, ou renmen l? Ou renmen l konsa? Jan m fè l la, ou santi w alèz? Kòman w ta renmen m fè l pou ou? Lè w ap fè lanmou avèk mennaj nou mesye, toujou mande l èske li renmen l konsa. Cheri, kijan w vle m fè l pou ou? Ou renmen l konsa? Lè m ale rapid, ou renmen l? Lè m ale dousman, ou renmen l? Kòman w vle? Ou renmen lè m fè ti bèf pou ou? Ou pa renmen lè m fè l? Jan m fè l pou ou a, ou wè l bon? Fò w mande fi a, paske kò fi an se kò l li ye, se li menm ki pou konnen. Epi lè w ap manyen yon kote, di cheri kote m manyen an li bon, ou sansib la, bagay, pou w ka konnen pwen fèb fi an. Ok? Eseye si, m pa konnen si videyo sa itil nou. So, mwen di sa deja, se kreyòl m ap pale nan videyo a. So, m ap prepare tann tout moun ki pral di, oh Daphne, m pa t panse sa avè w, m pa t panse sa de ou, sesi, sela, sela, bon. Videyo sa m fè a m espere ke li itil nou. M espere ke nou renmen l. M espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne sou chanèl mwen an. Ke m renmen nou anpil.